Byenvini sou chanèl YouTube mwen an. Jodi a nan videyo sila, mwen pote pou nou kòman pou n telechaje videyo sou YouTube avèk laptop. Se videyo sa mwen pote pou nou. Bon, ou menm k ap swiv videyo sa, se pa ezite kite yon like pou nou. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube lan, se abòne avèk li, ebyen pou kapab resevwa tout ansanm videyo ke n ap poste sou chanèl YouTube sila ki vrèman enteresan. Ebyen, ann ale sou ekran laptop la. Ebyen, m prale sou laptop la. Ou menm ki pa genyen, ki pa genyen tou anrejistre, w ap ekri www.youtube.com pou ka ale sou sit YouTube la. Mwen menm tou genyen la, m jis klike sou li. Ebyen, m tou ale sou sit lan dirèkteman. Kounye a, lè m rive sou sit lan dirèkteman, si m gentan gen yon videyo pou m telechaje, m ap jis nan ba de rechèch la, m ekri non videyo m bezwen an, epi tou, pou m ka telechaje videyo mwen bezwen telechaje a. Ebyen, si se videyo m ap chèche, m chèche videyo m bezwen an, pou m telechaje l. Bon, a vre di, nou konn sa deja, se jis yon revizyon, nou konnen sa deja. Bon, m ap chèche yon videyo la pou ke m telechaje, ebyen, pou m ka montre nou kòman sa ye. Bon, m jis chèche yon videyo la, nenpòt videyo m jwenn la, jis sèlman m bezwen videyo ki kout, ki pa pran tan pou ke nou ka wè. Bon, tout videyo m gen la, yon pakèt videyo ki dire, ki long anpil. Ki long anpil. Ban m chèche yon videyo, ban m ekri. Ok, m tou jwenn yon tèm la. Ok, m klike sou li. Ebyen, men ansanm videyo m gen la yo. M va jis pran youn. M va jis pran youn pou mwen telechaje pou ke m kapab montre nou kòman pou ke nou fè sa. Yon bagay ki trè, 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 trè senp. Anpil videyo m gen la, videyo m wè la. Ok, m pral pran nenpòt. Ok, m jwenn yon videyo la. Li pa tèlman kout non, men kanmenm bon m pran. Ok, m jwenn videyo sa. Ou ka pran, ou te kapab telechaje nenpòt videyo, kèlkanswa kantite minit li ye. Videyo m bezwen ki pi kout lan, se paske m pa vle li pran anpil tan pou l kapab telechaje trè rapid. Se pa videyo pou pran anpil tan pou l kapab telechaje rapid pou zanmi yo. Deja, si w renmen ide a zanmi m, pa ezite kite yon like pou nou, kite yon like pou nou, pou ankouraje nou nan travay la. Anpil videyo la, yon pakèt videyo long, 30 minit, e inèdtan, bagay, et cetera. M pa vle videyo ki long sa pou e videyo m nan pa long. Ok. M pral telechaje. E, ok, m jwenn yon videyo la ki kout. Ok. Ok, m pa gen pèsonn pou m rele, m jwenn videyo sa. Li menm li kout, pou m telechaje l pou nou. Ebyen, m ale, m klike sou videyo a pou m ouvri l. Ok, m klike sou videyo a pou m ouvri videyo a. Ebyen, lè m fin ouvri videyo a, kounye a sa ye anons la y ap ban mwen. Anons y ap ban mwen. Bon, m inyore anons lan. Kounye la, sa m fè, m vini moute anlè a sou link lan. Nan ba de rechèch anlè sa, m klike sou link lan, link lan tou seleksyone epi m fè klik dwa. Apre sa, m ale, mwen klike sou kopye. Lè m fin kopye videyo a, mwen efase l. Mwen efase link lan. Kounye a, lè m fin efase link lan, m vini nan menm kote link lan te ye a, mwen fè klik dwa, mwen kole videyo m nan. Link lan. Mwen kole link lan m te efase a. Kounye la, m ale apre www pwen an, mwen ekri SS de fwa. Epi m fè enter. Kounye la, y ap voye m sou yon sit dirèkteman pou videyo m nan kapab telechaje. Men kounye rapid vit, mwen gentan rive sou sit lan la. Ebyen, videyo m nan pral moute sou sit lan la pou m kapab telechaje kèlkanswa videyo. Ebyen, men videyo a, n ap gade men imaj lan la ki gentan moute. Kounye a, m ale, mwen klike, n ap gade la, bacha, ki se telechaje oubyen download. Ebyen, mwen klike sou bacha. Otomatikman, pou videyo m nan kapab telechaje. Wè, videyo m nan gentan ap telechaje. M ap fè yon ti moute e kamera pou nou, pou nou wè, men ni, men videyo m nan nan kwen anba la. A vle di sa se e piblisite yo bay, et cetera. Nou pa bezwen e okipe nou de piblisite sesi, piblisite sela yo bay lan. Se jis yon senp bagay, nou pa bezwen e okipe nou e de kesyon bagay sa. Videyo m nan ap mache anba. Wè li, videyo m nan ap mache anba. Ebyen, videyo m nan ap mache anba. Videyo m nan gentan fin telechaje. N ap gade nan kwen anba sa la. Wè, nan kwen anba, n ap gade la, nan kwen anba ki agoch ekran, n ap gade videyo a. Ebyen, m pral moutre nou videyo sa nan konpitè m nan. Ok, m vini la, m fèmen sa. Kounye a m vini la, m pral ouvri pati konpitè a pou m kapab moutre nou videyo m nan kote li ye a egzakteman, ki sou laptop mwen kòrèkteman. Ebyen, m ale, men m ouvri konpitè m nan, m ale la nan download kote videyo m nan sot download la. Ebyen, m gen yon ansanm videyo la, m pral chèche yo la rapid, rapid. Ok, m gentan rive la, m pa gen moun pou m rele. M gentan rive sou li. Ok, men videyo a. M klike sou li la pou m ouvri nou. Sa se ansanm videyo m genyen la, m gen te m telechaje sou menm pwosesis lan. Ebyen, se sa, men videyo m nan la, mwen jis klike sou li la pou ke mwen ouvri l. Pou ke mwen ouvri videyo a. VLC m nan pa fonksyone, malerezman videyo a pa ouvri. Bon, videyo m nan pa ouvri, e sou VLC m nan li pa fonksyone. Men tout videyo m gen la, tout videyo m gen la, men ni, tout sa n ap gade la, tout se videyo mwen telechaje, tout se videyo mwen telechaje sou YouTube. Videyo m nan pa ouvri kounye a akoz VLC m nan pa fonksyone. Bon, m pa bezwen okipe m de sa, men tout videyo sa, ok, m ap moutre nou prèv, men ni, sa se fim, fim bagay desen anime, men ni, tout sa yo la, m ap moutre nou prèv de ansanm videyo mwen telechaje deja sou YouTube avèk aplikasyon sa, men sa se fim mwen telechaje, e m pral moutre nou ankò, men sa se mesaj Evanjelis Telor, mwen telechaje met sou laptop mwen lè m bezwen tande, pou m tande san pwoblèm. Men si m bezwen fè yon lòt bagay avè l, pou m fè l, men ni. Sa se ansanm videyo m genyen sou laptop mwen san pwoblèm. Bon, ok, VLC m nan pa fonksyone. E sa k fè videyo m nan pa li. Sa e sou lòt pati videyo sa yo ye. M ap moutre nou videyo toujou, men videyo mwen telechaje, wè li, men tout sa yo se ansanm videyo m telechaje sou YouTube, ebyen ki sou laptop mwen. Bon, m panse nou wè l. Men ni tout sa yo se ansanm videyo m genyen sou laptop mwen, mwen telechaje sou YouTube. Ebyen zanmi m yo, se videyo sa m te pote pou nou jodi an nan kad tutoriel sa. Ebyen, ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube sa, se pa ezite, se abòne avèk li pou kapab resevwa ansanm bèl videyo n ap pote pou ou. Deja, ou menm ki bezwen te aprann telechaje videyo sou Instagram, n ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou ou, pou kapab aprann telechaje videyo sou Instagram trè fasil, san okenn aplikasyon. Se menm bagay la, tchaw tchaw tout moun, a la pwochèn.